Alelouya. Alelouya. Béni soit l'Éternel. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. M santi m kontan paske bagay sa m pa wè l lontan nan legliz Brooklyn. Paske pou wè dam yo ap fete chak non ke sèvant lan nonmen, gon sè k danse avè l. Se vrèman byen. Mwen vrèman kontan paske bagay sa m m kite Ayiti, e Ayiti m wè bagay sa. E m santi m kontan bon tou kenbe menm kilti la. Konprann sa m vle di yo? Paske dam misyonè anndan legliz gen anpil enpòtans. E mwen di nou bòn fèt dans le Seigneur. Mwen di nou bòn fèt dans le Seigneur. Amen. Nou va fè lekti. Ann ale, n ap fè de lekti. Jij 4, n ap li vèsè 8 e vèsè 9. Balak lui dit, Si tu viens avec moi, j'irai. Mais si tu ne viens pas avec moi, je n'irai pas. Elle répondit, J'irai bien avec toi, mais tu n'auras point de gloire sur la voie que tu marches, car l'Éternel livrera Sisera entre les mains d'une femme. Et Déborah se leva et elle se rendit avec Barak. N ap li kounye a atò, Jean chapitre 4. N ap li yon sèl vèsè. Venez voir un homme qui m'a dit ce que j'ai fait. Ne serait-ce point le Christ? Ke Bondye beni nou. Amen. Céleste Père, au nom de Jésus, n ap mande w pale de twa fwa sè, paske gen kè k bezwen tande w de lamou, gen nanm ki bezwen sove de twa fwa sen, gen moun la, Kreyatè beni, ki bezwen w pou sa di Sentespri, Kreyatè, pou yo sove, pou yo sòti kote yo ye a, Kreyatè beni. Mèsi. Nou vle tande w, Kreyatè beni, pale, o non de Jezi. Amen. Vini di m, vini wè yon nonm ki rakonte mwen tout vi mwen. Fanm nan se yon fanm samaritèn, pa vre? Fanm samaritèn ki sòti de lavil Samari. Listwa di ke vil Samari te bati pa yon wa, wa Omri, ki te bati vil sa. E vil sa, li te kapital pèp Israël la. Li te kapital paske yo te divize an de pati, le royaume du Nord et royaume du Sud. Samari te vin kapital royaume du Nord. E yo di nan istwa tou ke Samariten yo, oubyen e Samaritèn yo, se te Jwif pur ke yo te ye. Men aprè ke yo vin melanje. Se poutèt sa ke nan tout istwa ke n ap li, dam nan te di Jezi konsa ke, ki rapò gen ant mwen menm e ou menm, paske m se yon fanm samaritèn e ou menm ou se yon Jwif, pa gen rapò antre nou. Lè yo ban m tèm nan, ke m ap panse avèk tèm nan, m di, oh, fanm samaritèn, fanm samaritèn. M ap panse, m di, bon, poukisa se yon tèm konsa, fanm samaritèn? Li ta plis sanble yon tèm pou evanjelize moun. Men lè m panse, Bondye pa janm fè anyen an erè. Tout sa l fè, li fè l pou rezon espesyal. Men nan bèl fèt sa, m pa gen anyen m ta di, se lè ke di, bòn fèt, ke Bondye beni nou, medam yo, nou bèl, nou blan e ò, se vrèman byen, paske se e koulè yo vrèman chwazi lè y ap onore moun, sitou lè moun nan gen senkantyèm ane, pa vre? Paske mwen pa gen anyen pou m di. Men m vrèman chwazi, yo vrèman chwazi m yon move jou, paske se jou kounye a w pral sa Letènèl di w pou w di. Pandan m chita la, chantè a di, Mesaje di gran wa, fò w pale paske tel est l'homme du roi. M di ok. Anvan m vin la, m di, Seyè, gade yon tèm. M tande Seyè a di m konsa ke melanj. Nou tande? M tande Seyè a di melanj. M di, oh, melanj. Melanj. Mwen di, anben, Seyè, Si w vle m pale, m ap pale paske m ta dwe nèke di medam yo orevwa. Men Seyè a di m ke me, melanj. A, an nou dekòtike vèsè a, Venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait, ne serait-ce point le Christ? Dam nan fè apèl a yon envitasyon, Vini! Vini wè! Vini wè yon nonm ki rakonte m tout vi m. Menm sa m fè nan fènwa, menm sa m fè pa gen moun ki wè, menm sa m fè kote m fè la pa gen kamera ki wè mwen, men nonm sa vin di m tout sa ke mwen fè. Vini! Vini! Men, pou w fè envitasyon sa, pou w fè, fò w prè pou fè envitasyon. Fò nou yon plas spesyal pou fè envitasyon an. Paske jodi a Bondye di medam yo, men envitasyon m fè nou, al di lòt yo vini, vin goute jan Bondye bon, vin goute kòman m te ye, ke Bondye chanje m. Men, pou fè envitasyon sa, kiyès ke w dwe fè envitasyon sa? Paske yo toujou di konsa ke se pa pawòl la pou swiv tèlman non, se kiyès ki di pawòl la. Tankou lè w wè prezidan Trump pale, tout moun tèt yo cho. Men si se mwen ki di, ah, monchè m ap voye tout moun Ayiti ki pa gen papye, èske y ap tande m? Non. Sa vle di, lè w fè envitasyon, se kiyès ke w ye avan. Paske se pa tout moun ki pale ke yo tande. Gon vye pwovèb ayisyen ki di ke le chien aboie, la caravane passe. Oubyen yo di konsa, se zèl sapat ou pa bezwen okipe. Ebyen, pou ou menm dam, oubyen manm legliz, pou yo fè enpòtans avèk envitasyon lan, ann gade vi Debora. Paske la parole de Dieu di nan Jij chapit 4, pèp Israël te fè bagay ki deplè a Letènèl, Letènèl fache. Bondye toujou chwazi gason, li pa chwazi fi. Men chwazi fi paske li fa, li fache. Li an kòlè kont mesye. Sa vle di ke Bondye twouve nan Debora yon fanm ki prepare pou fè envita, envitasyon. Paske ou pa ka fè envitasyon si w gen me, melanj. Se poutèt sa ke Apôtre Paul di, Fè, sortez du milieu de mon peuple. M pa konnen poukisa melanj lan. Men, Bondye di men, melanj. Ebyen, nou li de vèsè sa yo, Paske, lè w wè, bon, ann li vèsè a pou w ankò, vèsè 4, non, vèsè 8 e vèsè 9, Barak di konsa ke, Vini avè m non, Seyè. Seyè a di, Non, m p ap ka ale avè w, paske nan chemen w ap mache a, ou p ap ka ganye batay la. Jodi a menm, m ap chwazi yon fanm. Sa avè l m ap mache. Pou m al de, pou pou al kraze pèp ki kanpe devan l. Jodi a, Bondye voye di nou, pou envitasyon nan gen valè, se pou yon fanm tankou Debora, Debora te yon pwofetès. Debora chwazi kòm jij e Bondye vle ale nan lagè avèk Debora. Se yon bèl envitasyon. Vini wè. Vini wè nonm sa ki di m tout sa ke m fè. E de ki nonm ke dam nan fè envitasyon pou vini la, kiyès li ye? Se Jezikri. Jezikri de Nazarèt, ki se Mesi a, ki te pwomèt pou te bay lemonn. Ke pèp jwif t ap tann kilè pou Mesi sa a vini. Paske l pase twòp mizè. Se nonm sa ke fanm nan ale di, Vini, vini wè. Lè Jezi vini sou latè, li retire fanm yo anba opresyon mesye yo ki pa konprann yo. Si tèlman te gen prejije ant fanm e gason, yo resevwa dam nan an flagran deli d'adiltè, kiyès yo lapide? Yo lapide fanm nan. Kisa la parole de Dieu di nan lalwa? Si w reyalize de moun nan adiltè, lapide toulè? Toulè de. Lapide toulè de. Enben, Jezikri li menm, medam nou n ap fete a, Jezikri akote nou. Li di, non, sa se yon enjistis li ye. Lè mesye yo leve pou yo kraze, Jezikri gade l. Si w konnen w pa gen fot, voye premye kout wòch la. Men èske fanm nan te ka fè adiltè pou kò l li? Non. Se poutèt sa ke Jezikri vini pou l leve tout moun ke yo imilye. Paske fanm se yon èt vivan ke yo te imilye. Fanm nan pa gen fòt, li pa gen okenn dwa. Men avan tou, èske ou menm konn enpòtans ou an Jezikri? Letènèl voye di w konsa ke Pou envitasyon nan enpòtan fò pa melanje. Paske gen moun kap swiv ou. Ou melanje twòp. Lè w nan travay la kòman w konpòte w? Èske w se yon modèl pou lòt yo? Èske w di lòt yo vini? Vini avèk modèl ou ba yo, avèk fason w ap aji, fason w reponn bòs ou, nan blag ke w ri, nan sa k pa pou ou pran. Èske w sanble a Kris? Èske Kris ka konte sou ou? Èske Kris ka di menm jan Abraram, mwen pap sòti avè w, se Debora m chwazi m al nan batay la? Se vre se fèt ou, m ta di w bòn fèt pou m ale, men mèt la di m nou melanje. Nou melanje. Li ta fè plis bagay ansanm avè nou. Nou melanje. Paske Samariten yo te melanje, se Jwif avèk yon lòt pèp. Bondye di nou, sòti nan melanj sa a. Li pa resevwa l konsa, paske se Bondye, li pa gen melanj. An Ayiti, yo di w ke pou lè w ap achte lèt lontan, ou eseye lèt la, paske gen moun ki dekoupe lèt la avèk dlo. Yo met 3 mezi dlo, yo met 1 mezi lèt. Oubyen gen konn pran lèt, lèt sinistre yo mete, oubyen whatever, yo melanje li. Men gen moun ki konnen lèt. Depi yo wè lèt la, yo di, e, e, lèt la, a. Se sa fè ke anpil fwa yo joure moun machann lèt, sa vle di anpil. Paske w melanje. M pa joure moun non. Sèlman mwen di ou melanje lèt la. Bondye pa vle nou melanje. Bondye pa vle nou melanje. E, men nonm sa, vin wè l non. Gen anpil moun ki anba omoseksyalite, ki ta renmen sove, yo pa vle, yo pa renmen l non, men yo pa konn kòman pou yo fè. Men o ou menm, kisa w fè de yo? Pa w modèl, pa w prensip ou. Men pou yo tande w fò pa melanje. Ou pa wè paran bay nenpòt vye blag devan. L ap bay blag a w ap ri. Si w te gen respè pou tèt ou, li t ap bay blag la, ou t ap bay do. Ou deplase. Kòmsi sa w ap fè a ou oblije fè li, w ap wè 4 moun mare nan fon. Paske ou tou di sa ou menm ou pa la, ou pa ladan. E gen konn di, oh, sa li la, oh, son vye, oh, vye pwotestan. Oh, ok, ah, se moun legliz li ye, li peye bouch li. Yo san respè pou ou. Bòs la fè sa l vle de ou menm. Ou pa ka kanpe pou di bòs la, a, ou mete m pou dimanch la, m p ap ka vini. Paske m pa t gen plan pou di, a, ebyen, ba li pa pèdi travay la, ebyen Leseyè konnen. La parole de Dieu di konsa ke moun ki vle ganye vi l, l ap pèdi l. Moun ki pèdi l pou le non de Kris l ap ganye l. Yo di kretyen jwe yon sèl jwèt. A ki pè gay. Se yon jwèt ki jwe konsa, lè w konnen w pèdi ou ganye. Se sa Kris fè li menm. Lè w konnen w pèdi nan mond sa, se èske ou ganye. Nou menm legliz e medam yo, nou gen anpil travay pou nou fè. Paske medam yo gen anpil enpòtans, se nou fè timoun yo, se nou ki leve yo. Men, si sosyete a konsa, sa nou fè? Paske gen pa pran swen kay yo non. Bay timoun yo chinese food chak jou wi. Men se dwa w manman. Se dwa w. Se bagay la di pou mande Bondye kouraj, Bondye ap ba w kouraj pou fè. Pa di w pa kè, gen di konsa, a si pou l bon l ap bon. Sa w te fè ou menm? Sa w te fè? Pito timoun nan di nan vi pa l. Ou wè kote m ye a, se pa manman m nan ki chwazi l pou mwen, se mwen ki met tèt mwen ladan l. Se pa papa m non, se mwen ki met tèt mwen ladan l. Pou lè timoun yo di, o, si m te gen yon manman ak papa, m pa ta nan eta sa. Fè djòb. Ou a lè fè djòb. M pral ban nou yon ti sekrè nan pale. Ti Daniel toujou di ke granmoun pale anpil. M raple mwen, m te jèn lakay mwen, m te gen yon kouzen mwen. Te gen yon gran sè m ki t ap leve kouzen m sa a. Gon lè li di yon bagay devan m, m te gen 17 an, 18 an, li di, A! M ta sòti aswè a, men si m sòti, ou pral pale anpil nan tèt mwen, bon m pa sòti. Mwen di, O! A pa pale te gen enpòtans? Ou wè lè w paran w pale, menm lè w ale pran pòz li vag, li pa vag menm. E si w paran, ou pa ka jete lèzam. Se pou w kanpe! Se pou w kanpe! Kòm Debora, Debora te kanpe. Debora, se zam yo t ap rale wi. Ou wè Debora kanpe nan mitan zam nan, rale zam pou Letènèl. Amèn! Nou pa prale zam fizik, n ap prale zam lapriyè nou. N ap vin jene pou Leseyè di yon mo. Epi, m ap di nou yon bagay, medam, lè nou obeyi a mari nou, nou pa obeyi avèk mari nou, nou obeyi avèk lòd de Jezikri. Ou pa wè anpil bagay ki vin lou pou nou, paske nou di ke, men kòman lemonn nan fè li, m pa ka rete a bouche gason, men, e pa rete ou rete avè l, ou rete avèk la parole de Dieu. Oh, oh. Ou rete avèk la parole de Dieu. Se poutèt sa nou menm medam nou gen anpil travay pou n anseye jèn fi yo kòman pou yo renmen kòman pou yo marye avèk yon moun. Paske pa sè wè moun nan bèl, ti pouchon marye avèl men si nou menm nou pa fè yon jan pou nou pa nan melanj kòman yo menm y ap pran pou modèl de nou menm. Leseyè voye di nou kwa ke li bezwen nou nan travay la. Li bezwen respekte mari w. Li bezwen w fè sa w dwe fè. Wi, fò w vin lapriyè. Men anvan w vin lapriyè a, fè yon bagay ki fè nan kay la. Se pa moun nan k ap lapriyè. Li p ap lapriyè li menm. Mwen konn tande lè yo di nan pasaj ekriti nan Efezyen chapit 5, L'homme est le chef de la femme, konn enève. Ki bagay sa? Ki bagay sa? Ki bagay konn enève wi. Ki bagay sa l'homme est le chef de la femme? Ki bagay sa? Anben, se pou chire li. Lè yo di w chèf la, se pa chèf. Nou konnen an Ayiti, mo kreyòl chèf vle di ke se baton matirize. Se pa sa l vle di. Lè w chèf vle di ke w ap dirije, w ap pran kontwòl. Se poutèt sa ke ou menm, medam la panse jèn fi yo, si nou wè yon gason ke nou pa ka tande l, pa renmen avè l. Kit li payen. W ap tande l. Paske se lòd Bondye bay. Se pou sa ke ou pa ka gen melanj. Ou pa ka gen melanj. Amen. Enben, lè dam nan fin fè envitasyon an, sa k pase? Moun yo kouri vini, vini tande envitasyon sa. E ki sa Jezi fè Lè l di dam nan konsa, moun ki bwè dlo m nan pa janm swaf. Se poutèt sa w pa ka nan melanj lan wi. Paske li ba w dlo w pa janm swaf pou w ka bay lòt. Paske plen moun ki swaf. Se yon sèl bagay ke dyab la fè avèk mond lan, li fè w rantre kò w nan yon bagay pou l di w tiye, tiye tèt ou. Ou pa wè jan w ap vin fè yon bagay sa l di w, ah, tiye tèt ou non. Paske se sa l gen kòm siyati, tiye tèt ou. Li fè sa avèk Jida. Li di Jida, ou pa wè sa w sot fè a? Ale non. Men l te ranje kò l tou pou l te fè sa avèk Pyè. Li pa kapab, o non de Jezi. Pa kite lènmi an fè gòl sou nou, medam. Ou wè jan nou abiye a, se pa pou vi espirityèl nou abiye. Paske koulè, koulè gold, se yon gran koulè li ye. Se koulè yo onore moun. Se pou l mete men nan travay la pou laglwa de Dye. Pou l fè kòm Debora. Paske nou ka travay pou laglwa de Dye. E mwen te byen kontan egzanp sè Marlène te pran pou sè Monique. Se vrèman byen. L ap di w konsa ke sè Monique se, se Monique se sa? Sè Monique se mason li, bagay sa yo, se li menm konstwi kò. Se vrèman byen. Se vrèman byen. Se pa sèlman sè dan lachè sèlman non. Menm sè di pwen de vi espirityèl ta dwe konsa tou. Amen. Paske gon bagay toujou di konsa, oh, lè yon fi ap pale, ah, kite l pale non, se pa fi dwe ye. Bib la pa janm di sa. Se yon feblès li ye pou fi, ou renmen pale. Men la Bib di konsa, celui qui parle trop ne manque pas de péché. Wi! Ke m ka konprann se yon feblès li ye pou fi, kòm gason gen feblès pa l tou. Men ou pa ka pran l kòm yon onè. O se fi ye fò l pale. Non! Bib la pa janm di sa. Nou p ap ka pale fin pale anpil. Se yon sèl bagay ke mwen di nou. Ke pou nou fè envitasyon sa a, fòk ke vi nou konfòm. Paske yo pa tande tout moun. Fò nou pa melanje. E youn ankò tou m ap di nou, pa gen moun ki pafè. E ou pa ka chanje mari w, ou pa ka chanje madanm ou. Ou ka mande Bondye gras pou viv avè l. E youn ankò tou m ap di nou, gon bagay ki rantre anndan legliz, si m gen kont avè w m p ap kouche avè w. Mwen konprann, si m gen kont avè w li pa fasil men n ap chita pou nou pale anvan. Yes. M pa di paske moun nan fè w bagay la non ou p ap kapab vrèman. Men kanmenm di a entèl anvan m fè sa an nou pa an nou pale. Men kisa anpil medam fè? Oh ah m ba l yon anbago. Kote sa sòti? Sa bagay ki vyen di dyab wi. Kote l sòti ou wè nou wi. Li di wi. Li di anpil. Mwen konprann li fè yon bagay ki mal. Se pa dakò m dakò non. M pa dakò pou l fè yon bagay ki mal. Men, si w priye, ou di Senyè an nou pale, sa w fè a m pa kontan l. Paske ban m di w, ou fè yon bagay, dyab fè w fè l, se ou k pral soufri pi devan. Ou ka gen yon mari ki fidèl ansanm avè w, li pa janm nan sa k pa sa. Yon bon jou li vin bò kote w, ou di, m refize w. Ou fè yon mwa, de mwa konsa, li pa janm nan lòt moun. Men a gran etonman, Gon moun k ap pase bò kote l ki fè l yon envitasyon. Yon movèz envitasyon. Yon sèl fwa nan vi l li tonbe. Konsa l tonbe a, ènmi an tou fè yon gòl, li tou pran maladi. Tande wi, se trè enpòtan. Ou menm aprè yon 6, 8 mwa ou vin antann ou avè l, kiyès li pral bay li? Non, se serye. Se serye. Moun li pral bay. E kounye a ou pral voye pye. Men si ou te voye l ale. Pa kite sa ki nan mond lan pou nou fè menm jan an. Sa se mond lan. Konprann mond lan gen afè pa l. Paske mond lan pa gen okenn kote l prale, se nan pèdisyon etènèl. Men ou menm fò w diferan. Pa di, li di m ap di l tou. Pa janm gen sa ki ekri. Paske chak moun ap sove nanm yo. Li menm ki te fè tenten, ou menm w ap kenbe le Kris. Se pa egare w egare, non. Ou pa egare. Men w ap kenbe yon bagay paske Bib la di tenez ferme afin que personne ne prenne la couronne. Amen. Medam, bòn fèt ankò. Si kè nou blese, se paske Seyè a bezwen geri kè a. Seyè a pa geri, Seyè a pa vin gate fèt la non, okontrè, li vin di nou, lòt ane si Dye ve fèt la vin pi bèl. Lòt ane si ke legliz ap pran, ranpli, paske medam yo ap fete. E Bondye renmen nou. Bondye vle di nou konsa ke li pa nan men, li pa nan melanj. Petèt, m pa konn kisa k melanj pou ou menm. Ou menm ou konnen l. Petèt m ka pa di sa k melanj lan pou ou menm, ou konn sa k melanj lan. Paske se sa ke lè ke di melanj. Si li di melanj, se ke gen melanj. Gade kè w. Gade kisa k melanj pou ou. Sa k melanj pou mwen ka pa melanj pou ou. Sa k melanj pou maestro a ka pa melanj pou sè Monik. Sa k melanj pou sè Monik ka pa melanj pou sè Marèn. Li ka pa melanj pou sè Martine. Men ou menm, gade sa k melanj pou ou. Paske Leseyè bezwen yon Debora nan mitan w. Leseyè bezwen fè eksplwa avèk yon Debora. L ap chache. Li bezwen jwenn youn. Men pou l jwenn ou, fò w pa nan melanj. Ke Bondye beni w. Amen.